Waw! Gadon peyi se Sendomeng. Pa genyen Sendomeng. Grangou nan kò moun, imigrasyon nan kò moun, e m gon sezisman k ap kale m. Ah! Grangou nan kò moun. Kot grangou nan kò moun? Ah! Paske papa m anperè m pa ka grangou an non, fò m grangou. Oh, alè moun papa w ap manje. Jwèt konsa frè m, si m di w pap kwè m de sezisman sa m sot fè a, papa m te fè m sezi. Ou gentan konnen mantò w ap ba w. Ha, ou pap kwè m paske nou menm nou pa renmen kwè moun depi. Ah, yo di w renmen bay mantò, ou renmen bay mantò. Ah! Pandan m ap pase bò chemen an, ou konn papa m? Kòman m pa konn papa w? M konnen malfektè sa, anperè a. Ha, ou pap janm kwè m vre non. Gon lwa k moute misye. Se pap li pran yon bèf, avan 5 minit li vale la tout kòn. Ha, ou konn kiyès ki papa m lan? Li pran yon bèf, li vale la tout kòn. A tout kòn. Nan 5 minit. Oh, avan 5 minit. Pap li pran bèf la, li vale la tout kòn. Bon, se. M konnen ou toujou dezi ou menm. Samdi an m al forè. M al Ayiti, m al goute forè. M al jèn forè. Men ala, epi gon diskisyon k pete. La gon diskisyon k pete pou yon bèf. Wi. Nan mache a. M di w sa, gon nèg ki rale manchèt li. Li pase manchèt la ba kou lòt la. Foup, boutèt la ret atè a. Kounye a la, moun kouri. Lè n kouri. A, a, a pandan m ap desann, m ap sou moto, m ap desann. E m kontre nèg la, nèg la sou yon bisikèt k ap kouri, san tèt la. Kounye a lè m rive kote l, nèg di, o, sa w genyen? Li di, a, a. E tèt li l bliye, tèt li l bliye. Kounye a, lè sa, e lè sa misye rale sègèt li. M di, e bon mouye nèg li rale sègèt li. Ou pi malfektè pase papa m, m pa prete bò kote w. Malfektè? M pa prete m, ale.